Se sa k fè m pale de premye ane dans le mariage, se yon premye ane d'apprentissage ke li ye. Moun ke ou pa t jwenn nan fiyansaj la, ou pral jwenn yon lòt tip de pèsòn. Li lè de kote. Se pa yon sèl moun, e sa fè m pral di sa, pou tout moun ki pral marye, oubyen ki aple pou rantre dans le mariage, fò w konn sa. Fwaye pa yon bagay ki osi fasil jan tout moun konprann nan. Sa k fè m toujou konn di moun, pa marye paske ou wè entèl marye, oubyen ou wè entèl marye, ou anvi marye tou. Pa marye paske ou wè ou kòmanse antre an aj, ou kòmanse genyen 17 an, m di 17 an, ou kòmanse genyen, ou wè laj kòmanse ap antre, ou wè tout moun marye, ou menm tou pa foli ou vle marye tou. Non. Paske gen gwo konsekans dans le mariage, menm après le mariage. E sa fè m toujou di moun, sa w ap gade a ki se fwaye, w ap gade a, li pa yon bagay ki osi fasil. Pa egzanp, ou ka di ke yon moun ki antre dans le mariage, ou vin yon lòt moun, paske li vin yon moun ki frajil. Pou ki rezon? Ou sa fè m toujou di yon moun, avan w marye, konn pou ki sa w pral marye, konn pou ki rezon ou dwe marye. Se pa foli. Paske tout maryaj ki fèt, gen anpil moun wè maryaj ki kraze, se moun ki marye pa foli. Paske wè sè entèl te marye, lè frè entèl te marye, mwen menm tou m ta renmen marye tou, mwen menm tou m ta, non, ou pa marye pa foli. Ou dwe konnen ki sa w ap fè a. Paske apre fwaye, après le mariage, m toujou di l, fwaye sa w ap gade a, li pa yon bagay ki piti. Non, pa wè l konsa. Pa wè l konsa, paske w wè de moun ap byen viv, ou wè frè entèl ap byen viv ak sè entèl, ou menm tou w di, bon, mwen menm tou, piske m ka, mwen, non. Renmen pa, m pral di yon bagay ki trè fò la. M ap di sa avèk tout moun ki pral marye. Renmen pa vle di ou ka jere yon relasyon, renmen, ou ka jere yon fiyansaj pou panse ke maryaj la fasil konsa a jere. Non, li pa fasil. Paske, pou ki rezon li pa fasil a jere? Paske karaktè moun nan, konpòteman moun nan, ou pral vin pou dekouvri yon lòt moun. Ki jan de tip ke moun ke li ye. Sa fè m di w, si w pa gen pasyans avèk tolerans, ou pa gen matirite pou aprann apresye moun nan nan premye ane d'apprentissage la, m garanti w ke maryaj ou p ap dire. Pa egzanp, m ban ale klè. Gen fi, gen gason, gen moun, gen fi ki renmen pete. Gen fi ki renmen, tankou m ka di sa, gen fi ki renmen fè gaz an bon kreyòl, gen fi ki renmen fè, ki renmen pete. Byen gen gason ki renmen pete santi. Men ou menm ki pa ka pran odè sant pete santi sa, kounye a ou dwe aksepte pou pran sant lan malgre l santi, ou dwe pran, aksepte pou pran l. Gen moun ki di mwen menm m pa dakò moun pete sou mwen, m pa dakò moun, non. Ou dwe kounye a la, piske ou vin antre dans le mariage, nèg la avèk, nèg la pete santi oubyen fi a pete santi, ou dwe mare kè w pou di, humm, Kèlkeswa jan sa ye, ou dwe pran l konsa, pa ka kouri dèyè madanm ou pou joure l, non. Pa egzanp, gen gason an ki leve, aprè le maryaj, fi a genlè pa ka pran sant mayas. Epi, nan lè l te fiyanse, li pa t janm wè si nèg sa te gen yon pye mayas. Epi, se nan premye ane a, li pral kòmanse lè l fin marye, li kòmanse ap wè nèg sa gen yon pye santi, nèg sa gen yon pye mayas. Epi l a di, Hum! Men ou menm ki pa ka pran sant mayas, ou pral joure, ou pral pale anpil. Non, ou dwe gen pasyans pou di cheri, oke pou pran swen pye mari w, pou pran swen pye li, pou pran swen l. Paske si w pa gen konpòteman sa a, mwen garanti w maryaj ou a oubyen fwaye a, li p ap dire. Se sa fè m toujou di moun, Pa marye pa foli. Ou wè ke tout moun marye, ou menm tou ou anvi marye. Pa marye pou wè tout moun fè yon bèl maryaj. Mwen menm tou m ta renmen fè yon bèl maryaj menm jan avèk frè entèl. Oubyen m wè jan frè entèl ap byen viv la, m ta renmen byen viv avèk frè entèl. Ban m di w yon bagay, ou konnen gen anpil moun k ap viv dans le mariage, malgre ou wè maryaj la ap byen pase, tout moun ap byen pase, tout moun ap byen pase, m garanti w, pa atann ke jan ou wè l la, se konsa l ye vre. Gen yon bagay ki kache, moun nan p ap janm eksplike w, li p ap janm mete w chita, fè w trè close avèk li, pou l di w men sa l ap andire dans le mariage. Se sa fè m poze kesyon an. M bezwen konnen èske se vant yo, èske se renmen, èske se visye yo visye, oubyen èske se visye yo visye, oubyen èske se saf yo saf, yo pa satisfè ak sa ke yo genyen an. Si yo saf, yo pa sipoze saf, yo sipoze satisfè. Ou konprann? Ou pa ka ou jwenn ti moso manje, ou kontante w. Ou bezwen plis manje, w ap pale ak moun nan pou moun nan fè plis manje pou ou. Ou pa ka vle pou w vle manje maten, midi, swa. Li pa bon, pas, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Sèvitè de Dye, eskize mwen si vwa m ba, on ti jan ba. Sa k fè m ka di sa, gen rezon ki fè sa. Pafwa yo konn saf, yo konn renmen manje anpil. Dezyèmman, yo konn pa satisfè a manje yo genyen. Twazyèmman, menm si yo jwenn manje yo jwenn nan, yo toujou vle al deyò. Gen gason ki konsa. Gen gason menm ki konn vle ale deyò menm, ki pa bon. Menm si yo renmen w, renmen w, kou w fin marye, fò l wè yon lòt moun deyò ki pa bon. Si m ba w l jan w vle l la, mezanmi, m fè efò m. Li pa bon, li pa bon. Pas, li pa bon. Li pa bon non pas, li pa bon ditou. M gen yon koup la ki te gen, ki gen pwoblèm sa. Mari a vle pou yo ba l bagay la 7 jou. Men fi a menm menm pa dakò. Fi a di se 3 oubyen 4 fwa pa semèn. Li di non, li di 7 jou. Men se pa yon bèt fi a ye, pastè. Pas, ou mèt pale, ou mèt pale. M ap tande w. Mwen toujou nan premye ane daprantisaj la, ke mwen rele premye ane, ane daprantisaj ki gen, nan premye ane daprantisaj la, m sot di ke ki ou pa konn tip de moun ke ou pral marye avèk li a. Oubyen ou pa dwe marye avèk yon moun pa foli, oubyen ou wè tout moun antre an aj, ou vle ap avanse an aj, ou bezwen marye, ou wè tout moun ap marye, ou vle marye tou. Gon bagay ki ankò trè frajil ankò, se kòmsi lè moun nan, kòmsi, pa egzanp, m pran egzanp, mwen, m toujou pran egzanp, m ansanm avèk, mwen pa egzanp, e sè Jina, m pa egzanp, m ansanm avèk sè Jina, pandan m ansanm avèk sè Jina, epi m gen pou m vwayaje, Epi, sè Jina tyen aske, oubyen sè Jina gen pou l vwayaje, m tyen aske fò sè Jina marye avèk mwen avan l ale. Mwen garanti w se pa sa k pral sove maryaj la. Tande byen, se pa sa k pral sove relasyon an. Ou dwe pran letan analize dabò poukisa ou dwe marye e kisa ki maryaj e poukisa ou dwe marye. Paske, ban m di w yon bagay, ou ka konn fè manje, ou ka konn lave, ou ka konn pase, ou ka konn fè tout bagay. Men, jere relasyon an, jere maryaj, se yon lòt etap ke li ye. Sa fè talè m sot pale, m te di konsa ke gen moun ki wè de moun ap byen viv nan fwaye yo, yo wè de moun ap byen viv, yo menm yo di ke m ta renmen viv byen menm jan avèk entèl. M ta renmen viv menm jan ou wè jan entèl ye avèk madanm ni oubyen avèk mari l, m ta konsa, m ta renmen konsa tou. Le pli souvan sa n konn wè a, li pa sa vre. Pou ki rezon? Gen moun ki p ap janm pwouve feblès yo, k p ap janm montre kisa p andire nan fwaye l. Tande. Pa egzanp, gen moun ki tèlman rezève, menm pitit li, pandan l ap mal viv nan fwaye a, li p ap menm kite pitit li remake ke relasyon l ap mal mache. Poukisa? Se paske l ap, li gen yon matirite, li vle sove relasyon l, paske li di w ke li vle enfliyanse lemond atravè relasyon l lan. Men se paske l ap byen mache. Men si ou menm pèsonèlman, ou pa gen konpòteman sa a, ou pa gen kòmsi pou aprann sipòte moun nan, nan premye ane a ki se ane daprantisaj la, m toujou di l, premye ane maryaj yo mezanmi, se ane ki pi difisil ki te kapab genyen. Ok, premye ane a, se premye ane, se ane ki te ka pi difisil, oubyen dezyèm ane a ki se yon ane de pataj, lè w ap pataje avèk moun nan, li konn difisil tou. Se sa fè w ap wè ke lè moun nan rive sou 3 zan de maryaj, li gen plis chans pou l ta, gen plis chans, m pa di se sa l ye non, men li gen plis chans pou l ta sove maryaj la. A se apre 3 zan ou konn wè kòman maryaj la konn pote fwi, ok. Aprè premye ane maryaj la, sa ke m sot di w ke premye ane ak maryaj la, se yon premye ane ki ekstrèmeman difisil. Ou konn sa ki difisil? Moun ki marye deja yo ka di m, si m manti yo ka di m manti. Ou konn wè moun nan konn fin marye, si nan premye ane a ou wè l pèdi travay li. Si nan premye ane a ou wè madanm tonbe malad nan men l. Si premye ane a li gen yon pakèt pwoblèm k ap vini. Ebyen, si kounye a ou pa gen pasyans, ou pa gen tolerans, pou aprann konprann moun nan, pou aprann lè l ap bay move jan, lè l ap pale nenpòt kòman nan kay la, lè l ap di w nenpòt ki pawòl ki dwe deranje. Si w pa gen pasyans avèk tolerans, ou ka leve w kouri, w ale. Sa fè m di ke ou pa ka kouri marye. Sa fè m toujou di, pa marye pa foli. Ou dwe pran le tan pou konprann sa w ap fè a e pou kisa w dwe marye. A vle di ke mwen pral antre, m pa ka elwanye kesyon Sè Jina, m ap reponn ak kesyon Sè Jina. E pou Sè Jina te poze yon kesyon, m pral retande l, li te di ke, m pral tande se kesyon Sè Jina, apre sa pou m kapab reponn. Men m ap redi nou sa ankò yon fwa, pa marye pa foli, pa marye paske ou wè yon moun te marye, ou menm tou ou bezwen marye tou, ou menm tou santi laj ap monte. Pa, non, li pa janm two ta pou yon moun marye. Ok, kèlkeswa li te fi pou yon gason, li pa janm two ta pou yon moun marye. Li gen tan, ou gen tan devan w, prefere w soufri nan fiyansay, ou pa soufri dan, ou pa soufri dan le maryaj. Gen de bagay yo pa andire dan le maryaj. Prefere w soufri ladan yo avan, ou pa soufri aprè. Pafwa, gen gason ki soti deyò l al pran yon fi. Se pa visye l visye, gen de fwa se madanm yo menm wi ki rann sa. M ap di w sa, mwen m se yon fi. Nan jan konpòtman, gen moun yo depi w fin marye, li pa bay apresye, li pa bay atansyon. Li pa gen kominikasyon nan mezon ankò, pa gen atansyon. Sitou pou moun aletranje yo. Se lajan yo moun yo, moun yo kyè la. Kòman yo pa, madanm pran machin, li pase pye li voum. Mari pran machin, yo pase pye ou voum. Si gen tan ya rankontre. Se konsa bagay la ye. Sitou pou moun Etazini. Pa gen kominikasyon, pa gen apresyasyon, pa gen lespri padone. Depi w pa ka padone, ok gason an fè m tèl bagay, m ap repete vye koze, m ap pale anpil, mwen nan mezon an. Moun nan pa gon sans pou ou, ou pa janm padone. Gon bagay ki rele tolere, tolerans lan. Gen de kèk gason, ou wè l ap viv avè fi a pa, nenpòt ti koze moun nan pale anpil, pale anpil, li pale anpil, li pa janm Ban m tolere l avèk pwoblèm nan. Nou fèt men dwat yo, yo pa fèt menm longè, sè Jina. Nou tout pa sòti nan menm paran, nou chak p ap gen menm defo. Gen defwa se twò tolere tou. Gen kèk moun nan, moun nan pa tolere, li pa gen apresyasyon, ni li p ap bay gason atansyon. Kòman sa? Gason sa, gen gason ki bouzen, k al deyò a, ki fè yon bagay ki pa bon. Gen defwa se madanm yo ki koz. Pase gon bagay li moun nan, gen moun ki ap chache, ou toujou ap gon bagay l ap chèche. Lemèt lanmou sa l ap chèche, li pa ka jwenn li. Si moun nan se yon gason ki sanntifye, ou konprann? Se yon sèvitè de Dye, k ap sèvi Bondye. Lè sa l ap pran soufrans lè madanm li, nenpòt sa k rive, l ap pran l kòm yon byen, pase li konnen l ap pran nan syèl. Li gon grayòm, gen yon lanfè avite, yon wanyòm a ganye. Men si gason sa pa konnen okenn wayòm li gen pou ganye sou tè, nan syèl la, li pa gon kote li prale, madanm li pa bay atansyon, li pa apresye, pa gen kominikasyon, monchè l ap pran règ fanmay deyò a, tande. Pou yon gason fidèl, fò se yon gason k ap mache avèk Kris. I vle fè la parole de Dieu, i vle swiv les principes de Dieu, lè sa l ap obeyi. Menm ke i pa pran atansyon, menm ke yo pa apresye l, l ap reziye l. Men depi gason an pa gon pa l ap fè, monchè l ap pran lòt fanm wi. Li pa fasil. Se sa k fè gen anpil bagay yo, piga nou bay gason yo fot tou, gen de fot yo konn sou medam yo, ke nou menm nou apiye sèl sou gason. Gen de fwa fot yo konn sot nan fi yo tou, ki rann moun nan ale deyò pou l al pran lòt fanm. Epi lòt fanm l al pran deyò a, se pa gen anyen ki pi serye. Li te ka rete andedan kay li, li fè tout sa l kapab. Men, nan jan moun nan trete l, nan jan lòt la pa trete l, kounye a, pwoblèm vin arive, ou wè pafwa, ou konn di, oh, de moun nan ap fè efò. Se si w te rete andedan kay pou konnen si li fè efò. Men dimanch la, n ap pale de sèks. Manje, n ap pale a de sèks. Sèks li ye. Ok? M just ta di li, men e sèks li ye. Eskize m, m konnen se, m bliye se a granmoun n ap pale sèks. N ap pale de sèks, men menm an gran klè, lè moun ap pale avèk mwen, m toujou di manje. Pou moun pa konprann anyen, pou l ka plis prive. Bondye beni w pastè Daniel kòman w ye? M just tap bwose bagay la m pa di egzakteman kòman l ye so m pa di se te yon jèn timoun ki te mande m non an sa fè m mande kiyès wi pastè Daniel se sè Gina Ok? Lè m ap pale ak moun lakay mwen, lè manman m toujou ap pale avè nou, devan lòt timoun, nou toujou di manje, nou ba nou lòt non, pou moun pa, timoun yo pa konprann. Bondye beni w sè Jina, gras Bondye kouvri w, ou fè m devye nan ke sa m ap pataje aswè a. Sè Jina ban m di w bagay, ou pa ka kanpe pou w di l pa bon. Non, ou pa plase pou w di l pa bon. Mwen sot di w sa deja. Gen gason an, li renmen sa. Li renmen sa, sèks se pasyon l. Li renmen madanm li, l ap kontanple madanm li, li renmen sa. Ou pa ka kont li. Sa k fè m di, le pli souvan fò mesye yo konnen tou, lè fi a fatige, ou pa ka fòse l pou l fè l. Li vin parèt kòm yon vyòl. Men, konsantman w avèk mari w, ou pa ka refize mari w. Si mari w renmen sèks, ou oblije mete w nan sans pou renmen l tou. Li pa negatif, li pa wrong, it's not wrong. Se yon bagay ki klè ke l ye. Ou pa ka oze pou di l pa bon. Men sèl sa ki pa bon, se lè ou fòse moun nan, li fatige, tout kò l kraze, li pa kapab, epi w ap fòse l pou l fè l. Li fè l kontre li menm. Fò lespri l dispoze pou sa. Fò kè l li menm li dispoze, fòk li menm li dispoze pou l fè sa. Oke? Men, fò fi a mete l nan pozisyon pou l refize l. Pou l fè l pou li, pou l fè l. Lè w pa fè l la, l ap oblije, se pa sa ke m di, e pa saf li saf, men se konsa l fèt. Se konsa l ne, se kreye, se konsa l kreye. Gen fi ak konsa tou, pa ka jeneralize pou se gason, gason, gason. Gen gason, gen fi a, m te di w sa de, gen fi a, gen fi m sonje, m te fè yon eksperyans yon lè. M potko konvèti an 2005, 2005. 2005, 2006, m te gen yon demwazèl ke m te renmen avèk li. Monchè, demwazèl sa te gen apeti wi. E kouri m kouri wi. Chak jou, nenpòt 2 fwa pa jou, depi l kwaze avè m nan renmen, fò m, se sa l vle. Alafen kouri m kouri wi. Kouri m kouri, paske l di w li menm, li pa ka, li di w li menm, li pa ka pase yon jou san l pa manje, san l pa fè sèks. E kouri m te kouri wi. Men si m te si m te marye, m t ap reziye m pou m reziye m pou m ba li l wi jan l vle l la wi. Paske si m pa fè l pou li, si l pa gen laken dezi li pa jwenn yon lòt nèg ki fè l. Se pa yon pwoblèm li ye, se yon bagay ki natirèl lakay moun nan. Vrèman, jan moun yo fonksyone, ou menm ou ka di konsa, kòman se gason bouzen epi gen kèk bagay ki pa ale byen. Sitou si moun nan pa egzanp premye moun li te rankontre a ki te konn ba li yon lanmou tèt cho. Ok, pa egzanp wi mwen di tèt cho. Epi ou menm ki vini, k ap vin damou ansanm avè l, ki pa sou sa, ki sou kòb, e gason an li menm, sa li te konn jwenn nan premye mennaj, nan èks li te pase, avan li te marye ansanm avè w la, se pa konsa li te, yo te fonksyone. Kounye a ou menm, w ap vin pran ti pòz enspeksyon, mwen m tayèd, m sot travay, ou sot travay, w ap bay pwoblèm. Sa w konnen, e gason an se yon gason ki te deja cho, kisa l ap al fè? L ap al chache yon lòt moun andeyò pou l al degaje. E si li pa kretyen ankò, kisa w vle li fè? Se nan pwoblèm sa yo. Gen de fwa moun yo konn nan fwaye yo, moun y ap jere kòb. Se kòb a yo y ap jere. Kòm pou sosyete a ka wè yo marye, pou legliz ka wè yo marye, men yo kitan divòse deja. Gen anpil fwaye, moun yo di, divize, men moun nan lari a wè yo antre, bon, m ap rete la, nan la, andedan la pou chay sipòt. Pou mesye yo pa ban m chay, gason konn di, a m ap rete la pou fanm nan pa ban m chay sipòt, m ap jere timoun yo, epi li gen fanm ay nan lari a. Men l ansanm avè w andedan se pou chay sipòt, li pa pran chay sipòt men se pa, se, li pa nan fwaye a, se tankou li vle nan fwaye a. Gen de fwa bagay yo se konsa yo ye. Men ou menm w ap poze tèt ou kesyon, poukisa de moun sa yo pa damou? Men poukisa w pa mande fi a, kòman w fonksyone tou nan mezon w? Èske w bay mari w love lè li bezwen? Èske w fè apresyasyon? Èske w tolere l? Èske w pa pale anpil nan? E si fi a, fò, mwen menm si m ap jije mwen menm premye kesyon m ap poze fi a kesyon sa. Èske w fè sa pou mari w? E si lè mari w yon kote w toujou ap rele l cheri ki kote w ye, apresye l, rele l honey, rele l baby, èske w toujou fè sa yo? Èske jou w konnen li nan wout li sot travay, èske w toujou ba l yon ti sipriz? Mwen menm m t ap poze fi sa a kesyon èske li konn fè tout bagay sa. Depi li di wi li konn fè yo, m ap di gon bagay ki pa mache. Genyen fwa yo konn di yo se gason ki pa gason, li pa ka fè sèks. Gen de fwa fi yo tou konn pa fanm tou non. Defwa gen anpil medam yo ki pa sou fè sèks. E le sexe se youn nan gwo, gwo, gwo pwen nan lavi konjigal de deux couples. Le sexe, sa se youn nan bagay ki ka baskile yon fwaye, yon fanmi, yon vi konjigal. Paske sa, depi moun nan bezwen l, li pa jwenn li, l ap met kò l deyò. Si se kretyen li ye, li pa met kò l deyò, w ap jwenn moun sa yo gen anpil chans pou yo toujou nan kont jiskaske yo gen yon divòs pa defo nan kay la. Donk, le sexe se yon gwo kokennchenn pwen ki genyen nan sa ki rele yon vi konjigal. Pastè Daniel, mon frère, mon collègue, Bondye beni w, m kontan tande w. Pastè Daniel se yon sèvitè, nou zanmi lontan. Mwen avèk madanm ni, nou te zanmi lontan, se kòlèg mwen, nou zanmi lontan. Pastè Daniel se yon sèvitè, mwen kwè l gen 15 ans de mariage. 15 ans de mariage. Mwen panse Pastè Daniel ka di plis ke sa m ap di la jodi a la. Pastè Daniel ka di plis ke sa, l ka ansenye nou plis sou sa m ap pataje avèk nou aswè a. Paske l fè anpil eksperyans, li gen 3 ou 4 timoun, ya, 3 timoun. Li gen 3 timoun, 2 ti gason, yon ti fi. Epi li genyen 15 ans de mariage. E pa jèn, e pa nenpòt ki moun ki ap pale a la. Pastè Daniel konn sa l ap di a. Le sexe se yon bagay ke lè nou pran l à la légère dans le foyer, li ka kraze fwaye a. Nou konn di konsa ke bon, bagay. Non. Wè nan le foyer, sa nou pran pou minim nan, nou plis minimize a, se li konn koz fwaye yo kraze demen si Dye ve. Sa fè m toujou di l ke, m toujou di sa ke nan fòmasyon ke n ap fè, nou toujou di, depi fi a oubyen gason an mande afè l se ba li l. Ok, se pa neglije. Menm jan kò a bezwen manje, li grangou, ba l, ou bezwen fò w ba l manje pou l manje a, fò w manje a, si l bezwen dlo pou l bwè, fò w bwè, ou swaf dlo, fò w bwè dlo a. Ebyen, se konsa tou, lè l bezwen sèks la tou, fòk li fè l. Si moun nan fèt, li pa fè l aprè, li pa fè l, li pa degaje l pou l fè l sa la. Se menm jan pastè Daniel sot di a, e menm jan m te di talè a tou. Si moun nan pa gen la crainte de Dieu, imajine w nèg la nan yon travay la, l ap jwenn yon pakèt bèl ti medam byen kanpe, byen anfòm, bèl dèyè, bagay sa yo. Imajine w, lè w refize ou pa vle ba li l la, li pa jwenn yon lòt moun. E m toujou di sa tou wi, menm pou des serviteurs de Dieu, fò l priye anpil wi, pou l pa tonbe ak yon lòt fi wi. An sèvitè de Dieu a pa gen feblès li tou? Ok. Epi di, bon, se yon sèvitè de Dieu, se yon pastè, se yon sesi, se yon sela. An, kounye a m ta marye avèk yon fi, pandan m marye ak yon fi a, si m pa priye, si m pa priye, m pa rete la nan pye Bondye, m pa t ap tonbe? Ah, konnen w pa konnen. Sè Jina, Wè, si w pa gen espri sa lakay ou. Ok, gon dam mwen konnen. Dam sa, defwa li di w konsa mari l pa ka ba l plezi. Tout sa l fè pou mari l ba l plezi, li pa kapab. Defwa li di w li konn kriye, li priye, li priye, tout sa l pa. Alafen, a yon lòt nèg wi li chache. Li chache yon lòt nèg li fè vi l. Li chache yon lòt nèg ki ka fè, ki ka ba l plezi. Malgre mari li, mesye mari a la, li di li pa ka rete ankò. Li santi li pa ka kenbe. Nou pran le sèks kòm se yon bagay ki minim, bon, patati patata. No. Sa yo, yo primòdyal, yo primòdyal nan fwaye a. Pastè Daniel, Bondye beni w. Bondye beni nou. E gen anpil bagay ki rann relasyon yo konn kite. Pafwa gason ki brital, lè gason an brital, epi gen fi tou Ok, si mari m se brital li brital, ou menm si w te gentan aprann sa, ou ka di moun nan men fason ou vle l. Men kòman? Gen moun yo pa gen kominikasyon, se kominikasyon k ap jete relasyon yo. Pafwa, moun nan ke avan, li te konn fè lanmou tèt cho, men sa li menm ou konnen tout moun pa gen menm nati. Yonn. Tout ga, menm jan fanm pa gen, tout fanm pa gen menm nati, se konsa tou, tout gason pa fonksyone menm jan. Ou konprann? Yo chak gen mezi pa yo. Yo chak pa fonksyone menm jan. Pafwa, moun sa a li te konn sèvi a, se yon moun ki te tèlman nayif, se yon moun ki te dous. Men sa, li menm li pa dous. Ou menm ki fi a, kisa pou w fè? W ap esplike l men kijan, cheri, men kijan pou w fè l, men fason m bezwen l, men fason pou w fè l. Men w pa bezwen goumen ansanm avè l, ah, m p ap kouche ansanm avè l, paske li pa konn ki fè, li pa konn fè lanmou, li pa konn fè sesi. Ou menm gen jan tou, ou ka di, ok cheri, poukisa si w ta fè l konsa pou mwen, men kijan m santi pou w fè l, men konsa m santi m. Ou pa bezwen konnen, paske depi w fin marye avèk moun nan, sa pa gen peche la. Li pa gen peche andedan l. Li pa gon peche andedan l. Si moun sa se souse li te renmen sa, moun sa ki te fè l premye fè avè l la, se konsa li te konn fè. Konsa l abitye. Cheri, se sa m bezwen. Ban mwen jan m bezwen l lan. Lè sa tout bagay anfòm. Nou pa bezwen goumen. Oh mwen menm, gason sa pa konn karese. M pa kapab. M pa ka dòmi. Si m fè yon jou, m ap oblije fè 3, 4 jou paske li chire m, li fè m mal. Se paske w pa ouvè bouch ou pou w di, cheri, men kòman m bezwen, men kòman pou w fè l. Si w te di men kòman pou l te fè l, abitye l abitye, abitye, nèg la t ap vin aprann. Epi nou tout t ap tonbe dakò, tout bagay ap alèz. Epi gen yon bagay mwen vle ajoute nan sijè sa ke pastè Esaïe sot pale sou li konsènan fason de moun dwe ye nan premye ane yo. Okontrè, si se ta mwen menm ki t ap pale, m ta prefere di, relasyon avan menm premye ane maryaj la. Paske m ap sonje, mwen menm lè m te renmen avèk madanm mwen, mwen fè 6 mwa renmen, m marye. Sa vle di, nan bon sans, mwen fè sa k rele yon renmen entansif, paske m pa t gen, m pa t fè anpil tan renmen. M fè 6 mwa renmen, epi m marye. Men nan 6 mwa renmen sa, mwen te konn wè madanm mwen chak jou. M te konn wè mennaj la chak jou. M ap tcheke tout sa e fason moun lakay li viv, fason li menm li konpòte l. E youn nan bagay mesye yo bezwen konnen avan yo marye se ke yo bezwen konnen ke se pa yo ki dwe renmen yon fanm dabò. Se fanm nan ki bezwen renmen nèg la. Paske lè se nèg la ki fòse yon fanm renmen w, fanm sa pral fè w mache. Men lè se fanm nan ki renmen w, ou gen tout atou devan w pou pèmèt ke fi sa nan sans ou, nan fason ke ou menm ou vle ke li ye. Donk, aprantisaj yo se nan renmen pou kòmanse l dabò, pou chèche konnen kisa moun sa konn fè, kisa l pa konn fè, pou w wè èske w ap kapab kontinye yon bagay ki pi serye ansanm avèk moun sa. Donk, mwen menm, nan 6 mwa m te fè renmen an, m te gentan idantifye tout prèske majorite defo ke madanm mwen te genyen, jiskaske jounen jodi a m gen 14 an. Donk, se pa anpil tan renmen ki fè yon relasyon mache, men okontrè, se ki jan de matirite ou genyen e ki objektif ou genyen nan le maryaj. Mwen menm m te toujou di madanm mwen, ou konn sa k pase? M bezwen viv. M bezwen viv, se pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou viv yonn avèk lòt. Ban m lanmou, m ap ba w lanmou. E lè w fin ban m lanmou, lè nou fin bay tèt nou lanmou, epi nou fè tout sa n gen pou n fè. Mwen menm m pa janm fache a madanm mwen. M poko janm dòmi tèt antye, m poko janm pa dòmi bò kote l. E m s on nèg ki cho, madanm mwen frèt, akoz mwen fè l jan m vle a, lè m cho l cho, lè m frèt li frèt. Donk, n a eseye konprann. Bondye beni w sè Nana, ou fè m souri aswè a, ou fè m ri, franchman ou fè m ri e ou byen pale, ou byen byen pale, sa fè m plezi ke ou met souri sou lèv mwen aswè a, ou byen pale. Se yon pwoblèm de se yon pwoblèm de kominikasyon ki gen nan fwaye yo. M panse ke le pli souvan, medam yo kòmsi yo plis, kòmsi yo plis revandike lè gason pa bay lajan sifizaman, lè nèg la pa fè yon bagay ki pou ta fèt pou fwaye a l pa, men sitou dan le bezwen, sa yo rele dan le li konjigal, yo konn gen yon mank de kominikasyon. Menm jan sa Nanot sot di a, m ap fè yon ti briefing sou li. M poko tande mesaj pastè Daniel la, m ap pral retounen sou li. Gen yon bagay m ap di. Ou konnen gen gason, m panse la pa gen timoun. M panse la pa gen timoun. La, tout sa m ap di a la, granmoun ki gen la. Se moun ki pral marye, se moun ki gen sans de responsablite, se m pral di a. Menm jan sa Nanot sot di, gen fi, gen gason ki renmen. Gen fi ki renmen sa yo rele, sè Nanot se di souse, mwen m ka di an franse m ka di baiser noir. Ok? Oubyen an kreyòl gen gason, gen fi ki renmen ti bèf yo. Ok? Gen gason ki renmen l tou. Epi yo vin gen yon mòd evanjelik vin tonbe nan zòrèy yo, yo di yo konsa ke Mezanmi si w fè beze nwa ou pa pral nan syèl, si w fè tèl bagay ou pa pral nan syèl, si w fè sesi ou pa pral nan syèl. Men gen moun nan, avan l te konvèti, li te gentan demere ladan l deja. Li te gentan renmen afè l deja. Se sa k te dezi l, se sa l te renmen. Men ou menm kounye a la, ki pa renmen, ou menm ki vin di ki gen yon mòd levanjil, ki vin di konsa ke mwen menm, si w fè l, li se yon peche, ou pa gen dwa fè l, ou pa kisa se. Kòmsi yo ban nou yon pakèt prensip, donk kounye a ou vin kòmsi fwaye a vin nan vle kraze. Se kareman si w renmen beze nwa pou di mari w konsa, bon konn sa genyen pase cheri. M renmen l aswa fò w ban mwen l. Bon m vle w fè lanmou avè m nan sans mwen. Ok, m vle w fè lanmou avèk mwen nan sans mwen, jan m vle l la. Men kòman m vle l, men kòman m renmen l, men kòman m vle l, men kòman m renmen l. Se konsa pou ban mwen l nan sans mwen pou ban mwen l. Epi pou nèg la degaje l oubyen pou fi.